Meri Pòtoprens lanse yon gwo operasyon netwayaj nan katye Solino, nan objektif pou amelyore kondisyon anviwònman an epi fasilite retou popilasyon an ki te oblije kite zòn nan. Operasyon sa a ap fèt sou enstriksyon gouvènman an, kote Premye Minis lan, Alix Didier Fils-Aimé, te mete an plas yon fèy de wout klè pou aksyon ijan nan kapital la. Direktiv sa yo vize retabli lòd, pwòpte ak lavi nòmal nan plizyè katye nan vil Pòtoprens. Nan sans sa, majistra vil la, Andrel Salomon mobilize sèvis sanitasyon meri a ansanm ak ekip teknik yo pou netwaye lari yo, retire pil fatra ak debri ki te akimile nan plizyè seksyon nan Solino. Sou teren an, plizyè ekip travayè ap opere ak kamyon ak lòt ekipman pou amelyore aksè nan katye a epi prepare kondisyon ki nesesè pou rezidan yo kapab retounen lakay yo. Responsab nan meri Pòtoprens lan fè konnen operasyon sa a se yon premye etap enpòtan nan pwosesis relans la.